Bon, pou m reponn kesyon sa, ban m fè package la. E m ap di sa pour l'histoire et la vérité. L'assassinat du président, li kòmanse nan ankèt sou masak ki te fèt Lasalin, 2 zan avan. Paske manda ki te emèt, yon manda ilegal ki te emèt pa yon jij ki pa t menm sou dosye a, ki mande pou arete prezidan an. Manda sa a, non jij la nan ankèt la. E mwen menm antanke direktè jeneral, lè m rantre, prezidan rele m. Li di m, Léon vin ban m yon bakòp kont 509, paske 509 anpil dezòd, kont gang epi met sekirite nan peyi a. M kòmanse fè travay 509 la, epi kounye a m pral atake gang. An novanm, mwen rive an novanm 2020, le 16, 19 m enstale. J'ai reçu un appel.